Bonjou YouTube, bonswa YouTube, sa depan nan lè ke ou pral gade videyo a, pa bliye lè ou fin gade videyo a, abòne chanèl la, kite like, epi kite kòmantè. E pa bliye, desann sou ti klòch la, apiye sou li pou nou ka jwenn tout lòt videyo ke n ap gade yo. Dakò? Jodi a, objektif videyo jodi a, mwen vin pale nou de fèy bazilik, anpil moun konnen, men ki pa konnen enpòtans li, dakò? Gen moun ki pran fèy bazilik pou lave kay, pou kay ka santi bon, tankou gen anpil moun andeyò ki renmen lave kay avèk fèy bazilik, tankou simen nan tè, m pa konnen si gen moun andeyò ki konn ap gade, kòmsi yo konn simen l nan tè, kòmsi anndan an ki poko glasiye, li bay kay la bon sant. Men fèy bazilik bon pou anpil lòt bagay. Jodi an la, mwen pral ban nou 7, 6 rezon pou 6 bagay fèy bazilik bon, dakò? Ke nou ka itilize l, ke l ap bon pou sante nou, se yon bagay ki bon pou sante anpil. Premyèman, fèy bazilik li bon pou moun k ap touse. Si w se yon moun ki ap touse anpil, dakò? Si w se yon moun ki gen gwo tous, ou ka pran fèy bazilik la, ou ka pile l, oubyen oswa ou ka kraze li, se swa w pile l oubyen w kraze l, ou pran ji a, ou bwè l, dakò? Nou tande byen? Premyèman, w ap pran fèy bazilik, w ap pran yon bon kou fèy bazilik, w ap pile l, si w pa, ou ka pile l oubyen kraze l, si w gen blendè, ou ka mete yon ti tyeng dlo ladan l tou piti, ou blende l, dakò? Ki ka pi fasil pou ou ankò, w ap jwenn ji an plis toujou, epi w ap pase l, w ap bwè ji an, l ap ede w avèk tous la. Dakò mezanmi? Se sa m toujou di nou, fèy lakay, pwodui lakay se bon bagay, yo bon pou nou anpil. Gen anpil gwo medikaman ke n ap bwè se a baz de fèy ke yo fèt. Dezyèm fason ke ou ka itilize l, si w se yon moun ki gen pwoblèm lestomak, tankou mwen menm se yon moun ki gen pwoblèm lestomak, m toujou gen asid, kè brile, bagay sa yo, fèy bazilik la bon pou ou anpil. Ou p ap bezwen fè plis lòt bagay ke bouyi l, bwè l. Depi w bouyi l, oubyen si w pa vle bouyi l, ou gen dwa fè ji ansanm avèk li, dakò? Ou ka fè ji ansanm avèk li. Lè w fè ji avèk li a, li pi bon toujou. Kijan w pral fè ji ansanm avèk li? W ap blende li. Moun ki pa gen kou, oubyen kòman kouran, m konn kòman kouran an ye, jan m toujou di l nan videyo m yo, paske se lakay, lakay se lakay, nou konn kòman bagay yo ye. Nou ka pile l tou, dakò? N ap jis pase li, mete ti dlo ladan l tou piti pou nou ti jan prèske l pa twò likid. Epi n ap sikre l, n ap bwè l tankou yon ji pou moun ki gen pwoblèm lestomak. Li bon pou li anpil, sa se dezyèm fason ke w ka itilize fèy sa ki vrèman efikas, ki vrèman bon e se yon pwodui natirèl ke li ye ki san manke e ki pa gen efè segondè ladan li. Dakò? Twazyèm fason e pou kisa li bon? Li bon pou moun ki soufri kè. Dakò? Ou pa ta panse sa? Yon moun ki soufri kè, li ka bouyi fèy bazilik lan li bwè l, l ap trankilise l, l ap bon pou li. Paske ou konnen moun ki soufri kè yo, yo toujou sou tansyon, nenpòt bri kè yo sote, li kè a ka moute. Li ka ba yo pwoblèm. Fèy bazilik la bon pou yo anpil, si yo fè te ansanm avèk li yo bwè, l ap kalme yo, l ap desann tansyon yo, li p ap mete yo sou lè nè kòmsi nenpòt ti bagay kòmsi pou yo pantan. Nou konprann? Katriyèm fason ke w ka itilize fèy bazilik, tankou si w gen doulè règ, ou gen fyèv, ou gen grip, ou ka fè te avèk li tou, dakò? Li ap ede w ni pou doulè règ la, ni pou fyèv la. L ap ede w anpil. Nou wè pou valè kisa nou wè kòman fèy bazilik enpòtan? Li vrèman bon. E senkyèm fason ou ka pou kisa fèy bazilik, senkyèm fason ke ou ka itilize fèy bazilik e pou kisa fèy bazilik la li bon, li bon pou fètilite. Tankou pou medam ki mal pwovile oubyen ki pa konn kòman yo kontwole sik yo, pa konprann kòmsi pou yo konnen dat ovilasyon, jan de bagay sa yo, tankou medam ki iregilyè yo, tankou mwen, mwen se youn ladan yo, m se yon moun ki iregilyè tou, m pa konn kontwole anyen nan bagay sa yo, dakò? M p ap ban nou manti. Li enpòtan pou nou fè te avèk li pou nou bwè tou, paske non sèlman li enpeche, kòmsi li kont enfètilite, epi li ogmante ovilasyon, kòmsi li fè w ovile. Paske gen fi ki gen règ yo chak mwa, men ki pa ovile, dakò? E nan fason genyen ki ovile mwens kòmsi ki pa pwodui anpil, kòmsi sa vin rann yo mal pou ansent. Fèy bazilik la ap ede w anpil, dakò? E sizyèm fason ke w ka itilize fèy bazilik la e ki bon pou yon lòt bagay, pou yon lòt gwo tonton bagay ankò, ke m konnen ki ap enpòtan ni pou medam yo, ni pou mesye yo, paske li an favè nou toulède, li ranfòse spèm gason. Dakò? Medam, mari nou, nou wè nou yon ti jan difikilte pou nou tonbe ansent, dèfwa fèt, spèm nèg lan gen dwa yon ti jan kòmsi fèb, dakò? oubyen li manke kèk bagay, fèy bazilik la ap ranfòse l. Si w fè te avè l, ba li chak 3 fwa pa jou, dakò? W ap fè te ansanm avèk li, ou pa bezwen ni pile l ni anyen. E si w pile l tou, w bwè l tou kri, li pi bon toujou paske tank bagay la ou bwè l natirèlman, san li pa sibi oken efè, kòmsi pou m ta di w pou l bouyi, pou l pase pa yon lòt efè, li pi bon toujou. Men reyèlman, nòmalman, ou ka bouyi l, fèy sa, ou bay mari w bwè oubyen mennaj ou bwè, ou menm k ap chèche yon pitit, ou ba l bwè l 3 fwa pa jou, l ap ranfòse spèm ni, li bon pou li. Yon ti bonis ke m ap ban nou, ki se setyèm fason, dakò? Bonis yo vrèman enpòtan, dakò? Yon ti bonis ke m ap ban nou, tankou moun ki gen pwoblèm kòmsi, fèy bazilik la se yon antibyotik ke li. Menm jan w wè lay, lay la li bon pou tout kalite de maladi ki bon an, an menm tan tou fèy bazilik la se yon antibyotik ke li ye. Ou pa bezwen malad oubyen gen pwoblèm, gen sa l te ye an. Si w vle, kèlkeswa ou ta gen yon vant fè mal, oubyen ou ta santi w mal, yon grip, tout sa yo, se yon enfeksyon ki pwomèt li, se kèk bagay ki mache, ki pa mache byen, ki pwomèt li, ki fè l pase, dakò? Ou ka bouyi fèy bazilik la nòmalman, san ou pa bezwen, tankou sa w wè m sot repete nan videyo, ke fèy bazilik la bon pou li an. An menm tan, fèy bazilik se yon antibyotik ke li ye, li bon pou kèlkeswa bagay. Nòmalman, menm lè w pa santi anyen, ou ka bouyi l, ou bwè tankou yon te. Sa se yon bonis. Ebyen, medam e mesye, jan m toujou di nou lan, se la nou rete avèk videyo pou jodi an. Pa bliye abòne chanèl la, kòmante videyo, silvouplè, like, epi apiye sou ti klòch la pou kèlkeswa videyo ke m lage pou nou ka toujou jwenn li. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw. Dakò? Mwen renmen nou anpil.